Annie gen yon bagay li t anvi pwouve a tout moun. Ou konn kisa li ye? Yo toujou ap pale de vèsatilite ki lakay Annie, men yo toujou ap gade Annie nan lè l ap entèprete mizik moun, lè l ap entèprete yon mizik tankou David, lè l ap entèprete Dieudonné Larose nan Hard Konpa. Men pèsonn poko te wè Annie nan yon mizik zile nan nivo sa a. Ebyen se vèsatilite sa a Annie te bezwen pwouve. Annie te bezwen pwouve l, li sòti yon mizik avèk yon tit yo bay mizik la devan li ye, paske jodi a se moman zile, se moman Annie Alerte, se etwal yo k ap briye, yo chwazi tit sa pou yo di devan li ye, epi Annie chwazi yon hot tempo pou l kapab vin bay, pwouve vèsatilite li t ap bay nan bal yo, se pa yon aza li te ye. Annie ale pli lwen ankò pou l montre w ke li menm se yon atis fanm ki gen yon motè gason ladan l. Menm animasyon, menm enèji Annie konn bay nan bal yo, li pote menm bagay la anndan mizik sa. E mizik sa, li pwal antre nan repètwa Annie an, men s on mizik ki kapab vin yon zam. Yon zam ki kapab detwi, lè m di detwi a, se pa elimine yon moun non, ki kapab detwi yon djaz ki kanpe anfas Annie nan yon tandèm. Ou wè la, m ap di zanmi nou, Ruth Guillaume, ki chita deja anndan Studio Bleu a, ki pran e fredi Alaska a, ou wè avèk mizik sa, depi djaz la kapab jwe l byen, Djekiz sipoze panse yon lòt jan pou le 16 me. Sa se yon zam. E kèlkeswa djaz gason tou ki konn pran fwap nan men Annie, ou wè fwap te Klass te pran e nan XL Nightlife lan, ou wè lè mizik sa yo mètrize l pou yo jwe l nan bal. Le ka de Annie, pa gen manti ladan l, Annie ap ka egzekite alèz. Pral gen anpil pwoblèm anndan mizik sa, Didi. Sa s on mizik ki vin ranfòse asnal, ki vin ranfòse depo zam, depo misil zile a pou kèlkeswa bal l ap jwe an tandèm. Medam, mesye, lè yo di devan l ye a, Annie konn sa l t ap chèche a. Epi menm anndan mizik sa, kote Annie ap pale de kote l soti pou l rive jodi an, li tou pwofite pou rann yon omaj a anpil mizisyen, sila yo ki prezan jodi an ki ap jwe, sila yo ki pa la ankò. Fòk ou byen sène sa k ap fèt lan, fòk ou byen gade pou pa panse se jis yon mizik Zile genyen pou kapab fè moun danse sèlman, men fòk ou gade kote nan videyo an Annie ap rann omaj a gran mizisyen sa yo, sila yo ki ale, sila yo ki la, e m panse sa ankò, e m pa konnen, nenpòt moun ki panse a rantre sa, bon, lè w gade Annie kòm atis, jan de bagay sa yo, yo pa kòmsi, m pa kwè se yon bagay ki jis rete konsa li vini. Ou konnen se yon moun ki pran sa yo a kè, se yon moun ki kwè nan kilti, se yon moun ki kwè nan peyi l, e m panse sa. Ou gentan konstate Annie Alerte se yonn nan yon grenn anplis pou konpa tradisyonèl la? Out here, every road leads to pizza. Cheesy, hand-prepped. Nòmal. Annie se yon anplis wi pou konpa tradisyonèl la. Nan peryòd nou te yon ti jan pè, men lè w pral vin gen yon nèg tankou Dener Ceïde ki vin vini avèk Zafèm. Se ranfòse bagay la. Ou gen yon nèg tankou Pedro Force ki vini avèk djaz pa l la. E Djapot ki ranfòse l. E m pa pral pale de Kenny. Kenny se yon non ki fè tout sa pou l fè a deja. Men m ap pale de djaz ki fenk parèt la, ki vin ranfòse konpa tradisyonèl la nan yon peryòd nou panse ke konpa tradisyonèl la, konpa 4-4 la, gen yon jan li depoze, nou te santi li te menase. Lè w pral gade ekip Klass la, ou pral gade Disip, ou pral gade Nu Look, ou pral gade Djakout Number One ki ta bay, k ap bay nou ti poz de tanzantan, ou te gen yon pè. Men avèk gwoup de djaz sa yo la, ou santi konpa tradisyonèl la fenk gen yon defansè pou vin ede Zenglen ki se papa nouvèl jenerasyon sa. Medam, mesye, e 48 minit aprè 8 è, Zile bay nou tout randevou pou le Se sa, good news pou fanatik Nu Look yo. Arly Larivière misye anonse ke l ap retounen ankò nan jwe bal vandredi, samdi, dimanch, men a kondisyon, a kondisyon, a kondisyon, ok. Wi, Arly, misye ap tounen ankò, m kwè misye gen pou l fè 2 ou 3 senfoni la, apre sa misye ap tounen nòmalman nan playing jazz li, jwe vandredi, samdi, dimanch, men ak kondisyon Arly Larivière li menm li bay, ak kondisyon li pap gen pwoblèm pou jwe avèk nenpòt djaz. Li pap gen pwoblèm pou l jwe avèk nenpòt djaz. Men piga djaz mande l pou l jwe avan. Sa se kondisyon Arly Larivière avan misye ap tounen nan pèfòmans li ankò chak wikenn. Chak wikenn, ok. Se sa, se sa m wè nan va a. Wi. Arly Larivière, misye fè konnen li pa, l ap tounen, l ap tounen. L ap tounen. Paske misye miss stage. Afè l ap jwe chak 3 mwa, misye di gen de fwa lakay li l boring. Ok. Misye ap tounen. Men ak kondisyon misye fè konnen l ap tounen, li p ap gen pwoblèm pou jwe avèk nenpòt djaz. Men piga djaz mande l jwe avan. Fò m wè. Fò m wè, fò m gade, fò m gade toujou. Fò m gade nan va toujou paske on new look klass. Didi On new look klass pou m wè. Fò m gade toujou pou m wè on new look klass, pou m wè on disip new look. Non, Arly te di tou sa e m pa kwè, fò m wè, fò m pale avèk Arly. Misye de djaz, bagay la mare la. Arly di konsa, piga djaz mande l jwe avan, si e pou sa l pito jwe pou kont li. Sa se pawòl Arly Larivière. Se sa m di nou, gen de enfòmasyon se la n ap tande yo, se nou k gen va. E nou k gen va, e nou k gen va, se la n ap tande yo. Se sa m di w. Pwomotè yo, ban m pale avè nou, sa se pawòl Maestro Arly Larivière. Nan fen ane a, misye ap tounen. Chak wikenn, vandredi, samdi, dimanch, l ap pèfòme. Li p ap gen pwoblèm pou jwe avèk nenpòt djaz. Men piga djaz mande l jwe avan. Si e pou sa, l pito jwe pou kont li. Ou wè m p ap janm jwenn klass. M p ap janm jwenn klass, klass, klass Nu Look. M p ap jwenn klass Nu Look non. M ap jwenn, m ap jwenn Nu Look Disip paske Gazman, Gazman pa gen pwoblèm pou l jwe avan. Fò m di Arly Larivière fò l fè, fò l fè fair play la tou vrèman enpòtan. Fò l fè fair play la vrèman enpòtan. Men sa se, li gen tout dwa l wi pou l di sa l vle wi. Ok. Piga djaz mande l jwe avan. Se pou sa l pito jwe pou kont li. Pwomotè yo m konnen sou moun nou ye. Arly tou ban m mesay la ba nou. Ok. E li tou ban m mesay la pou m bay nèg yo. Wè nou pap jwenn, nou pap jwenn, nou pap jwenn yon klass Nu Look non. Gad yon pwoblèm mesye pou Etchè bay. Gad yon pwoblèm pou Etchè. Alezi. Mwen renmen Arly nèt wi mesye. Ou konn sak fè mwen renmen Arly Larivière? Sa l gen pou di w la l ap di w li menn. Yeah, yeah, misye sa l gen pou di w la l ap di w li. Li ka gen tout lòt defo l. Ka gen lòt, li ka gen tout lòt ti defo l. Men wè sa l gen pou l di w la. Wè, wè, sa l ap di w li. Li fache avè w, l ap di w monchè m fache avè w. On moun konsa misye. Pwomotè yo, se mesaj yo, pwomotè yo. Gen anpil pwomotè ki t ap rele Arly Larivière la pou yo mete l avèk lòt djaz. Wè m p ap janm jwenn yon Nu Look Bedjine Kadilak. M p ap jwenn Nu Look Bedjine Kadilak. Rezon m p ap jwenn yon Bedjine Nu Look Kadilak. Arly gentan di l pap jwe avan. Nan bal, nan bal, nan bal Klass Zile a, li te Bedjine Kadilak, Klass. Lè yo rele Kadilak, Kadilak di li pap jwe avan, se Klass ki pou jwe avan, li menm pou l fèmen. Bon, pwomotè ki t ap fè bal la, pandan Kadilak di l sa, li tou rele, li tou rele ekip Zile a. Jan w wè Zile sot pase bèl la, se Kadilak Bedjine ki t ap pase bèl konsa. Didi Analiz. Men koulye a la, èske modèl moun sa yo ki te sòti, èske yo t ap sòti tou pou y al gade Bedjine Kadilak avèk Klass? sa ladann tou. Ou wè sa m di w? E se te afich la sa, se te Bedjine Kadilak Klass. Depi anlè Kadilak di sa se Klass k ap ouvè, li p ap ouvè pou Klass. Epi pwomotè a tou fè yon kout fil, li rele Annie, di Annie, Annie di lage l. E lè Kadilak wè flyer a sòti, li tou rele pwomotè a, li di a ou te ka rele mwen pou nou te ka negosye, nou te ka jwenn yon antant, m te ka jwe avan kanmenm. Se aprè l fin wè. Se konsa! Misye se youn nan rezon Arly Larivière tou voye mesaj li, li di l ap tounen. L ap tounen, li pa gen pwoblèm pou jwe avèk nenpòt djaz li ye a. Piga djaz mande l jwe avan. M gentan konnen m p ap jwenn, m p ap jwenn Nu Look Klass, m p ap jwenn Nu Look Bedjine Kadilak. Ki lòt ankò m p ap jwenn? Djaz ki men, djaz ki di y ap jwe avan yo pou Arly fèmen pou yo a, m gentan konnen m p ap jwenn yo. Se sa, good news pou Ti Sègo, Ti Sègo. Ti Sègo, misye retounen nan djaz li ankò ki se Klass. Ti Sègo, misye kòmanse travay avèk Klass nan bal New Jersey a. E nou pral wè misye, nou pral wè misye avèk Klass, lè Klass deyò, lè m di deyò, lè Klass deyò USA, e n ap wè Ti Sègo, men n ap toujou wè Doudoune, men lè Klass deyò USA, n ap wè Ti Sègo avèk djaz li ki se Klass. Fò m di w, avan yè la, Nan bal Klass la, Ti Sègo kanpe bò stage la, li fè konnen moun p ap moute stage la. Misye te fè yon bon travay, misye bloke anpil moun, misye bloke zanmi m ki se Rocky, misye bloke Rocky wi. Rocky Jack, lè Rocky ap moute stage, Sègo di w p ap moute. Rocky te fache, m di Rocky w ap byen fache, Sègo ap fè travay li. E se menm jan si se te bal pa w oswa Djakout, ou te ba l fè djòlè, l t ap fè menm bagay la, pa gen fache ladan l. Misye bloke KPS. Wè sa m di w? Lè Richie wè Ti Sègo bloke KPS, Richie di, Ti Sègo! Epi li fè Ti Sègo gout tèt, li di, wè kite KPS, se sa k fè KPS. Men se konsa Ti Sègo bloke plizyè moun nan bal la lòt jou. Junior Ekip, misye p ap tounen nan Ekip ankò. Misye p ap tounen nan Ekip ankò paske m te di, m te di Shabba sa, m te di Shabba chache yon lòt batè. Junior Ekip, misye nan Ekip, misye nan zile nèt, misye nan zile nèt. Misye nan zile. Misye nan zile, m te pale a misye, m di misye ou la nèt, misye di a Romeo, se yon lòt kay li pral achte, se yon lòt machin li pral achte. Li pral achte lòt kay, lòt machin, bwòdè. Ah, Letènèl. Romeo gade sa non se vay HMI la. Non se vay HMI la. M di w la nèt, misye di w se lòt kay m pral achte, se lòt machin m pral achte. Depi lè m achte lòt kay m pral achte lòt machin papa. Chak wikenn n ap fè de twa gig. Junior, Junior Bell. Madi bonswa. Guy anfòm. Junior Bell. Jean Claude Laguerre zanmi pa nou. Se sa. Se sa. Junior di Romeo, m pral achte lòt kay, m pral achte lòt machin. M di kòman sa? Misye di Joel la, la nèt. Misye la nèt, ok, anndan zile, zile se pou le 2 me. Hollywood Live! Nou konnen lè sa se lè, se lè Sony Sauveur, M pral wè si m ka gen Sony Sauveur avè nou rapid vit, vrèman enpòtan paske lè sa a, paske lè m gen, lè w wè m gen Sony Sauveur, m pa, m pa lanva, lè m.